Hello guys, j'espère que vous allez bien. Jodi a mwen vin pote pou nou byen rapid yon ti videyo kòman pou nou fè yon ti epis byen rapid pou nou prepare vyann, pou nou prepare pwason, tout sòt de vyann. Menm spaghetti tou nou kapab fè avè l si nou vle. La m ap mete gan, nou kapab wè mwen mete 4 gan ki se 2 paires de gants. Poukisa mwen anfile 2 paires de gants? Se paske genyen piman zwazo ladan l. Mwen konnen l sou non piman zwazo, gen lòt moun ki konnen l sou non piman fò kote mwen ye a, men mwen menm mwen itilize tèm piman zwazo a. Bon, se yon piman ki ta dwe pike, daprè piman zwazo mwen konnen yo, men piman sa a, li tout bagay, sof pike. La, m ap retire etikèt ki lan tomat yo, pou mwen kapab al lave engredyan m yo, dekoupe yo, sa k poko dekoupe yo. Epi pou mwen kontinye al blende. La, n ap vide dlo, n ap lave. La, m ap leve yon branch pèsi. Wi, m ap lave. Mwen pral gen pou m montre nou engredyan yo par la suite. Men la, nou kòmanse avèk lave engredyan yo, retire bwa ki lan piman yo. Paske teknikman nou pa blende epis lan avèk bwa ki lan piman yo. Paske bwa li pa gen ankenn vitamin ladan, li pa gen anyen, se yon dechè ke li ye, nou retire l, nou jete l. Se yon bagay mwen ta dwe fè depi avan, men pa mank de tan, mwen toujou ap bouje. Mwen te vin pa kapab fè l, mwen te vin pa kapab fè l avan. Mwen oblije fè l pandan o moman m ap fè epis la, m ap lave engredyan yo. Paske mwen menm, mwen se yon moun ki sipè, sipè okipe. Jounen m yo, yo kòmanse bonè, yo fini trè, trè ta. Tout sa m ap fè se lan kouri. Menm ti videyo sa, mwen pran tan pou mwen pote pou nou, se lan kouri. Paske mwen se pwopriyetè yon restoran, mwen toujou gen pa mal de kòmand, mwen toujou ap bouje. Men mwen te di, m ap pran le tan pou mwen pote ti videyo epis la pou nou, paske mwen konnen gen pa mal de videyo kòman pou yon moun fè epis sou entènèt la deja, men poukwa pa? Sa se yon lòt vwa, yon lòt moun. Mwen konnen se kapab menm engredyan yo, men m pa konnen, pou yon rezon ou pou yon lòt, m di ban m fè ti videyo a pou nou. La, n ap lave, n ap dekoupe tomat yo, n ap dekoupe pwavwon wouj, n ap netwaye pèsi. N ap byen netwaye yo, n ap retire bwa ki twò long nan pèsi yo, jan ke mwen di n. Mwen pa mete twòp bwa lan epis la. Paske, teknikman, sa p ap sèvi a anyen. La, nou pase lan etap pou n al mikse. M pral fè yon ti tuto avèk engredyan yo pou nou byen vit. Tomat, zonyon, pwavwon, pèsi, ten, pwawo, lay, pwavwon wouj. Mwen montre l an dènye, men mwen te gentan di l. Guys, si nou abitye fè epis, n ap konnen gen yon engredyan ke mwen bliye, ki se seleri. Mwen pral montre nou un petit peu plus tard. Pandan mwen kòmanse mikse, mwen vin remake ke epis la pa genyen seleri. Mwen bliye seleri a lan frigo a. Se jis apre, m al pran l, mwen retire l pou mwen vin kontinye mikse avèk rès epis la. Men sa p ap chanje anyen paske mwen pral melanje epis yo ansanm. Sa vle di, l ap toujou genyen menm gou a. La, n ap dekoupe pwavwon yo. Paske nou p ap mete engredyan yo twò gwo lan miksè a pou fasilite travay la fèt pi byen, pi efikas e pi rapid. Sa ap anpeche nou tou pou nou pa andomaje blender a. Paske mwen gen plizyè blender ki kraze konsa, se lanfè epis, epi yo sote. Men blender sa se vrèman, mak sa, ban m di, m p ap di blender an swa, men mak sa, yo fè vrèman bon blender. Bon, se yon ti pwomosyon gratwit. Paske sa gen plizyè ane depi m ap itilize l pou m fè epis. Kontrèman avèk lòt blender mwen te konn itilize yo, yo te konn brile vrèman vit. Men mwen gen plis de 3 zan depi m ap itilize blender mak sa pou mwen fè epis, ke li pa janm bay pwoblèm. La, n ap ajoute engredyan yo toujou. Mwen wè ke sa t ap pran m twòp tan pou mwen te mete engredyan an pa ti grenn jan ke mwen t ap fè l talè a. Mwen jis pran de men m, mwen kòmanse pran engredyan yo pou mwen kapab ale pi vit. Jan ke mwen di n nan, mwen toujou gen kòmand k ap vini tout tan, tout tan. E mwen toujou fè an sòt asire m pou mwen wè tout sa k ap pase anndan kwizin nan, menm ke gen lòt moun k ap asire yo de lòt bagay, men pou mwen toujou gen yon zye rive sou tout sa k ap pase, sou tout kòmand kliyan, paske se yon bagay ki vrèman enpòtan lè se ou menm ki pwopriyetè yon lye, yon lokal, pou toujou gen yon asirans e gen yon vi de tout sa k ap pase, sou tout sa k ap fèt anndan kwizin ou. La, n ap avanse, n ap mete engredyan yo byen rapid. Apre sa, pou nou kòmanse al mikse. Ok, nou kontinye ap mete engredyan yo, jan ke nou kapab wè. N ap mete, n ap ajoute tomat, pwavwon wouj. Epi la, nou pral ajoute lwil lan. Li vrèman enpòtan pou ou mete lwil lan epis ou. Sa ap pèmèt engredyan yo byen mikse. Byen, byen mikse, ki pa pral bloke l, ki pral pwodui efè ki pou ta fè miksè a vin brile a. E tomat yo tou ki vrèman ede m, paske tomat yo gen dlo, li vin likid pou engredyan yo kapab byen mikse. La se engredyan yo anndan miksè a, nou pral vire l. La se miksè a m ap montre nou. E mwen te tou pwofite fè yon ti tuto pou nou sou miksè a, paske a chak fwa gen yon nouvo moun ki antre anndan kwizin mwen, yo toujou, lè m voye yo al itilize blender a, yo toujou ap mande m kòman pou yo itilize l. E mwen te wè se te yon bòn ide pou mwen te tou fè ti tuto sa pou nou. Ou asire w ke kouvèti an, li byen plase lan fason pou li plase, li byen fème. Jan ke nou kapab wè m fè l lan, ti pwent lan ale kote pou li ye, jan ke yo montre nou lan fòm blender a. Ou asire w ke li byen vise e lan bòn fason an. Apre sa, ou peze bouton power an, epi ou touche nan touch ki anba nèt yo, pa lan milye, lan touch ki lan milye yo, men lan touch ki anba nèt yo. Apre sa, l ap kòmanse konte. Genyen plizyè nivo. Sa se ou menm ki pral jwe avèk yo. L ap kòmanse konte lan 60 segond. L ap kanpe pou kont li. Se ou menm ki pou relanse l. La, nou ajoute sèl, nou ajoute magi, epi pou nou al rekòmanse mikse ankò. La, se epis la k ap mikse. La, nou vide premyè pati lan. Se lan pati sa mwen te di an, mwen vin raple m ke seleri yo pa la. Mwen kouri rantre lan frigo a, mwen pran seleri yo, mwen lave yo, epi mwen vin mete la, se engredyan yo m ap montre nou ankò. Epi pou m al rekòmanse avèk seleri a sèt fwa si. La nou ajoute sèl ankò, nou ajoute magi, epi pou nou kòmanse mikse. Nou ajoute lwil, epi pou nou ale. E yon lòt bagay ankò, si ou ta vle, ou mete miksè a, ou pa mete kouvèti lan, pa gen anyen k ap pase, pa gen anyen k ap blende. Mwen kwè yo fè sa, se jis pou pwoteksyon timoun, pou timoun pa itilize blender a pou yo pa blese. Depi blender a, menm pou granmoun tou, pou adilt, sa pwoteje nou. Depi kouvèti la soti sou blender an, ou p ap kapab pase li, jis pou evite blese. La, m ap mete tout rès epis lan. Epi, nou vini. Nan tout epis nou te wè nan ti kivèt la, li ban m sèlman 2 blender. Jan ke mwen te di nou an, mwen se pwopriyetè yon restoran. Mwen toujou fè an sòt ke manje m yo prepare avèk bon engredyan, engredyan fre, engredyan fè mezon, pou fasilite gou kliyan m yo e toujou ba yo anvi pou yo retounen toujou vin manje avèk kè poze. La, m ap vide dezyèm miksè an, epi mwen pral melanje yo pou yo byen enkòpore ansanm, pou gou yo vrèman vin melanje. Pa mande m konbyen ti bokit epis sa yo mwen pase pa semèn, paske nou toujou ap netwaye vyann, nou toujou ap netwaye pwason, e nou toujou fè an sòt ke nou mete bon epis lan manje yo. Li bay bon gou, bon sant, se vrèman waw, se vrèman yummy. Epis la vrèman bon. Ou menm ki gen engredyan sa yo, ou kapab toujou fè epis ou mete la, ou menm ki pa twò renmen itilize epis an poud, ou kapab fè ti epis ou, mete l an frijidè, ou mete l an konjelatè, pou kapab fè ti manje ou san ke ou p ap itilize epis ki twò bagay, ki twò ekstra. Bon, se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap di mèsi tout moun, a la pwochèn!